Salut, salut, salut tout moun, kòman nou ye? Se frè w, se zanmi w Don Judex Clervil. Se avèk anpil kè kontan jodi a nou antre lakay ou e nou pral envite w pou chante ansanm avèk nou 178 franse, Chant d'espérance, e aprè nou pral chante ansanm 191 franse, Chant d'espérance. 178 franse, Chant d'espérance, se Par ce chemin solitaire. Ok, se yon chante ki trè kouran, se yon im ki trè kouran ke prèske majorite kretyen konnen. E dezyèm lan, Maître, entends-tu la tempête? Si w konn de chante sa yo, ou pral chante yo ansanm avèk nou. Si w pa konnen yo tou, w ap aprann yo ansanm avèk nou. Kite m salye w, kòman w ye, kòman w te dòmi, kòman w leve. Nou sot tèmine yon mwa de me an sante, nou di Bondye mèsi, fanmi nou byen, ok. Pou anpil moun, mwa me sa te pote kè kontan. Pou anpil moun tou, mwa me a te pote tristès. Men esansyèl la, nou la, nou nan lavi, nou di Bondye mèsi. Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Mwen salye w k ap gade m la, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, mwen salye w, mwen salye w, mwen salye w, mwen salye w. Ok? Nou pral chante ansanm 178 franse, Chant d'espérance. Aprè, n ap chante 191 franse, Chant d'espérance. 178 franse, Chant d'espérance di : Par ce chemin solitaire, voyageurs, où courez-vous ? Vers une nouvelle terre que Dieu prépara pour nous. Et 191 franse, Chant d'espérance di : Maître, entends-tu la tempête? Ok? Nou pral chante ansanm. Par ce chemin solitaire, voyageurs, où courez-vous ? Vers une nouvelle terre que Dieu prépara pour nous. Par delà plaines et crimes, vers ces demeures sublimes, vers ces demeures sublimes, amis, venez avec nous. Vers ces demeures sublimes, amis, venez avec nous. Dans cette terre nouvelle, voyageurs, qu'espérez-vous ? Une couronne immortelle que Christ mérita pour nous. Là toujours en sa présence, plus de larmes de souffrance, plus de larmes de souffrance, amis, venez avec nous. Plus de larmes de souffrance, amis, venez avec nous. Bien faible est votre cortège, quel danger affrontez-vous ? Le Tout-Puissant nous protège et son ange est avec nous. L'Éternel est notre guide. Nous avons Jésus pour guide. Nous avons Jésus pour guide. Ami, venez avec nous. Nous avons Jésus pour guide. Ami, venez avec nous. Trouverons-nous de la place ce bonheur est-il pour nous? Venez en ce jour de grâce, le ciel est ouvert pour tous. À la source de la vie, Dieu lui-même nous convie. Dieu lui-même nous convie. Amis, venez avec nous. Dieu lui-même nous convie. Amis, venez avec nous. Verset demeure sublime, amis, venez avec nous. Verset demeure sublime, amis, venez avec nous. Plus de larmes, de souffrance, amis, venez avec nous. Plus de larmes, de souffrance, amis, venez avec nous. Nous avons Jésus pour guide, amis, venez avec nous. Nous avons Jésus pour guide, amis, venez avec nous. Dieu lui-même nous convie, amis, venez avec nous. Dieu lui-même nous convie, amis, venez avec nous. Maître, entends-tu la tempête et ses terribles accents? Parle, Seigneur, et l'arrête. Sauve, sauve tes enfants. Mais aucun bruit ne l'éveille, il dort et nous périssons. À nos cris prête l'oreille, sauve-nous, nous t'en prions. Il parle aux flots l'onde immense, paix vous soit. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Maître, mon cœur qui chancelle traverse les grandes eaux. Et l'orage à ma nacelle livre de rudes assauts. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse, c'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots l'onde immense, paix vous soit. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Maître, l'onde est apaisée, le doute a quitté mon cœur, et mon âme consolée a retrouvé son Sauveur. Oh, prends dans ta main ma vie, jusqu'au jour de ma mort. En toi seul je me confie, tu me conduiras au port. Il parle aux flots l'onde immense, paix vous soit. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit, il est notre délivrance. Paix vous soit. Jésus parle aux flots l'onde immense, paix vous soit. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Jésus est notre délivrance. Paix vous soit. Verset demeure sublime, ami, venez avec nous. Verset demeure sublime, ami, venez avec nous. Plus de larmes, de souffrance, amis, venez avec nous. Plus de larmes, de souffrance, amis, venez avec nous. Nous avons Jésus pour guide, amis, venez. avec nous. Nous avons Jésus pour guide, ami, venez avec nous. Dieu lui-même nous convie, amis, venez avec nous. Dieu lui-même nous convie, amis, venez avec nous. Il parle aux flots de Manse. Vous soyez la mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit, il est notre délivrance. Paix vous soit. Il monta dans la barque. Il monta dans la barque. Jésus monta dans la barque. Et ses disciples le suivirent. Et voici, il se leva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par les flots. Et voici, il se leva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par les flots. Et lui, il dormait. Et Jésus, il dormait, Jésus dormait. Les disciples s'étant approchés le réveillèrent et dirent, Seigneur, sauve-nous, nous périssons. Il leur dit, Jésus leur dit, Pourquoi avez-vous peur? Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Jésus leur dit, Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Ces hommes furent saisis d'étonnement. Ces hommes furent saisis d'étonnement. Quel est celui-ci? Disaient-ils, à qui obéissent même les vents et la mer. Quel est celui-ci à qui obéissent même les vents et la mer? Matthieu chapitre 8, verset 23 jusqu'au verset 27. Se pa pou granmesi ke nou sot chante ansanm Il parle aux flots en demans, paix vous soit. M pa bezwen konnen ki tanpèt k ap travèse nan lavi w. Petèt tanpèt pa w la ka diferan ansanm avèk tanpèt pa m nan. Tanpèt pa w la petèt se kapab yon maladi. Tanpèt pa w la, li kapab petèt yon mortgage ou pa ka peye. Tanpèt pa w la, li kapab petèt yon dokiman w ap ret tann si lontan. Tanpèt pa w la, li kapab petèt kritik, petèt yon lòt bagay. Chak moun nan lavi sa a gen yon tanpèt. Men kite m di w byen, Jezi se sèlman moun ki kapab kalme tout tanpèt. Quel est celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Disip yo te tèlman sezi, paske pou mesye yo, yo panse lavi te fini pou yo, paske jan lanmè sa t ap ajite a, jan vag yo te sevè, Jezi Kris, Senyè yo a, sèl espwa yo a, t ap dòmi. Alò, nèg yo rele, Mèt, Mèt, sove nou, n ap peri. E Jezi Kris leve, l di, Kote lafwa nou? Poukisa nou pè? Kot lafwa nou? E Jezi Kris, li te pale avèk van e lanmè yn sèl fwa. E van avèk lanmè a te obeyi l toudeswit. Li Matye chapitre 8, vèsè 23 pou rive nan vèsè 27. Alò, chè frè e sè, nan lavi sa a nou gen anpil, anpil, anpil sekous k ap vin jwenn nou. Chak jou se yon konba ki diferan. Chak jou, jodi a ou t ap goumen pou reyalize sa, demen s on lòt ki vin devan w, demen s on lòt. Chak jou, chak jou, chak jou, nou nan yon konba. E jou yo kouri si vit. Mwen vin envite w, chè frè e sè, nan konba ke ou ye a, ou pa kapab pou kont ou. Mwen vin envite w pou eseye Jezi. Sa fè lontan w ap konte sou moun. Sa fè lontan, lontan, sa fè si lontan w ap konte sou yon granparan ki petèt aletranje ki di k ap rantre w. Sa fè si lontan w ap konte sou yon mari, sou yon madanm, sou yon pitit. Men se rete w rete w chita w kwaze bra w, ane ap pase, timoun ki te piti y ap gran, y ap marye, y ap tèmine etid yo, y ap fè inivèsite epi ou menm ou stil ret la, ou an atant. Mwen vini envite w pou eseye Jezi. Ou eseye twòp bagay deja, anyen pa janm mache. Se le tan, se le moman pou w kapab envite Jezi nan dosye w la, nan tanpèt k ap travèse w la, nan tanpèt k ap trakase w, k ap sakaje lavi w la, nan tanpèt ki nan mitan fanmi w lan, tanpèt ki nan mitan pitit ou ki fè l pa ka obeyi w la. Envite Jezi. Eseye Jezi. E mwen garanti w, si w eseye Jezi yon sèl fwa, ou p ap janm, ou p ap janm desi e ou p ap janm bay vag. Paske Jezi Kris, li se sèlman moun ki kapab ede nou. Li se sèlman moun ki te vini pou l te ede nou, pou l te mouri pou nou. Li te mouri pou nou, san li te koule, kò li te brize pou nou, pou l te kapab ba nou freedom, pou l te kapab ba nou lavi etènèl ke nou menm n ap jwi jodi a la. San Jezi, pa gen lavi. Ou kapab fè kèlkeswa sa w vle fè nan mond sa, men kite m di w, tout sa w wè w ap fè yo, si w te fè yo avèk Jezi, yo t ap ankò pli bèl, pli bèl e ankò pli bèl. Kèlkeswa sa w posede sou tè sa, yo pasaje. Mwen pa vin dekonseye yon moun pa fè byen. Mwen pa vin dekonseye pyès moun pou l pa achte yon mezon. Mwen pa vin dekonseye pyès moun pou l pa achte yon vwati de rèv. Mwen pa vin dekonseye pyès moun pou l pa fè yon pwojè. Ok? Men mwen vin konseye w pandan w ap achte mezon an, pandan w ap fè pwojè pou w achte bèl vwati a, pandan w ap fè pwojè pou w achte de nouvo vetman, fè pwojè Jezi tou. Mete Jezi nan lis la. Mete Jezi nan panye a, nan charyo a. Mete Jezi. Mete Jezi. Paske ou kapab tonbe mouri jodi a la. Bèl mezon ou te genyen an, w ap kite l. Bèl vwati ou te genyen an, w ap kite l. Kantite lajan ou te genyen sou bank ou an, w ap kite l. Men Jezi Kris, lè w gen Jezi, w ap mouri, ou prale avè l, e l ap demere nan ou pou letan e pou letènite. E lè li retounen, ou menm ki te mouri an Kris, ou va resisite an premye pou al rankontre Jezi dan lèzè. E nou menm kretyen ki vivan, nou gen pou nou transfòme, pou nou gen yon kò gloriye, pou n al rejwi avèk Papa nou. Kisa w ap tann pou w eseye Jezi? Kisa w ap tann pou w aksepte Jezi nan lavi w? Jezi ka chanje w. Jezi ka ba w maryaj la. Jezi ka ba w yon fwaye ki stab. Jezi ka ba w pitit la. Jezi ka ba w papye w ap chèche a, dokiman, rezidans sosyal, kat travay. Jezi Kris ka ba w citizenship la. Jezi Kris peut tout faire. Tout faire. Jezi Kris ka ede w. Se li menm nan pawòl li ki di chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu e tout lòt bagay yo y ap vini pa desi. Sonje yon jou, yon lè, ou te tande mesaj sa, ou p ap gen ekskiz. Non pa m se Don Judex, yon lòt fwa ankò, mwen se frè w, mwen se zanmi w, Mwen vin konseye w pou aksepte Jezi jodi a menm ki se premye jou nan mwa jwen 2025 lan. Aksepte Jezi pou lavi w kapab sekirize sou tè sa, aksepte Jezi pou w ka gen lavi san fen an. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Priye pou mwen, m ap priye pou ou. Bon mwa de jwen avèk tout moun. Mwen renmen nou anpil. Jezi Kris ap retounen byento. Babay.